Express yo. Maten an pou mwen menm, se depi ke m antre lan batay sa a, m kapab di nou ke se pou la premyè fwa ke m ap pale a la près, an se sans, sou sitiyasyon peyi a, ki se yon sitiyasyon m ta kapab di ki ekstrèmeman egzekrab, kote ke n ap viv dan yon marasm ekonomik a nul autre pareil ke nou pa ko janm konn nan peyi a, dan yon dezòd politik e dan yon balkanizasyon sosyal. E sa vin antrene ke nou lan yon eta komateu. Antan ke peyi, nou kapab di ke la kominote entènasyonal, m ta kapab di pou la plipa, mete nou sou lis peyi kote ke moun pa ta ka antre lakay li. E mwen di ke gen de peyi ki gen plis pwoblèm pase nou, ke yo pa met sou lis la. Donk pou sela, m ap mande kominote entènasyonal la an patikilye, Lèzetazini, le Canada et autres, pou yo rekonsidere le ka d'Ayiti, men tenan kont tou de jan gouvèneman k la ap jere peyi a, men m konprann pozisyon yo. Yo bezwen yon peyi ke je dirais plus ou moins stable, paske pa gen yon peyi ki stab totalman, kèlkeswa peyi ou pran an, ou pa ka di l stab a 100%, men yo bezwen yon peyi ki plis ou mwen stab pou pèmèt ke yo menm pou kont pa yo, ke popilasyon lakay yo kapab antre, e popilasyon lakay peyi sa a tou, patikilyèman nou menm, kapab deplase du nord au sud, de l'est à l'ouest. E se sa k fè ke nou vin konstitiye, m ta ka di w, yon sòt dobstak, nou menm antanke peyi, men se pa Ayiti dans son ensemble ki konsa, m kapab di chaj la, se gouvèneman yo. Se gouvèneman ki pase la depi Ariel Henry jiska ojodwi ki mete nou nan sitiyasyon kote ke pèp la pa santi ke l ap viv. E sesi, sa vin konstitiye pou nou yon gran obstak. Non sèlman ke lajan pa ka antre nan peyi a, non sèlman ke touris pa ka antre nan peyi a, e pi gwo èpòt ke nou genyen an, se èpòt Toussaint Louverture la, ebyen pa ka fonksyone depi lè ke nou konnen an. An nou di ke depi 11 novanm, èpòt 2024, èpòt la pa fonksyone. Donk, an un mot, kòm Ayisyen, kòm ansyen minis de l'interieur et des collectivités territoriales, m twouve gen yon bon mankman de la part de ceux qui nous dirigent. Pa okenn efò k fèt pou sa. Se kòmsi m ta ka di w y aksepte sitiyasyon an jan ke l ye la a. Moun nan Sid pa ka al nan Sid, moun nan Nò pa ka al nan Nò, moun Plato Santral pa ka al Plato Santral, moun Sidès pa ka ale. Bon, sèl kwen ke moun Sidès te konn pase, se pa Kenskòf, kounye a yo pa ka al Kenskòf, yo pa ka pase. Sa vle di ke le peyi, peyi a bloke. Peyi a bloke pou la senp e bòn rezon paske moun k ap dirije nou yo, yo pa gen vizyon. Yo manke responsablite. Donk mwen menm, m ouvè bouch mwen maten pou m di klè, nwa sur blan, ke peyi a gen moun ladan l ki kapab ede nou soti nan sa ke nou ye la a. Nan sa ke nou ye la a, nou kapab soti ladan l. Se sa k fè nou kwè e nou klè ladsi ke aprè le 7 fevriye 2026, ce sera un nouveau départ. Se ke lè moun ap pale m de ou pral fè eleksyon, ak kisa ou pral fè eleksyon la? Kouman w ap fè eleksyon lè yon peyi kote ke moun pa ka deplase? Lè yon peyi kote ke, kouman moun nan pral vote la? Ou ka di m, m ta renmen konnen kouman moun pral fè pou vote. Bon, m wè gen anpil bagay k ap fèt, se vre. M byen kontan ke m wè premye minis ki la a, li pran dè inisyativ avèk la kominote entènasyonal. M byen kontan, antanke premye minis, se byen. Men fò l kòmanse konprann, èske yo debloke peyi a pou moun sòti, pou moun deplase du nord au sud. Tanke w pako ka fè sa, m sot Pòtoprens, m pral nan sid, san kè sote. M sot Pòtoprens, m pral dan le nò, san kè sote. M pral dan Lartibonit, san kè sote. M pral Plato Santral, san kè sote. Nou poko ka pale de eleksyon anndan peyi a. Donk, dans cet ordre d'idée, mwen kwè ke fòk nèg yo repanse diskou yo, paske bagay la, l'heure de l'amateurisme n'est plus. l'heure du pouryanisme. Le pouryanisme n'est jamais la meilleure école. Pa gen pouryanis ankò. Se pou nou di kisa nou pral fè a peyi a, kisa ke nou vle, avan ke nou pale de eleksyon. Paske eleman enpòtan avan pale de eleksyon, se la sekirite. Fòk gen sekirite dabò. Ou pap ka bay sekirite a 100%, men fòk gen yon minimòm de sekirite ki pèmèt ke pèp la kòmanse gen konfyans anndan gouvènman sa a pou l di jounen jodi a, si gouvènman sa a pale de eleksyon, m ka kwè ladan l. Men sinon, se du chantaj, se du blòf k ap fèt anndan peyi a la. Minis, gen yon pakèt manm nan popilasyon an ki toujou ap mande pou ou menm pran tèt peyi a. Pou lòt moun yo ta renmen konnen kisa ke ou menm ou gen nan tèt ou pou peyi Dayiti. Bon, mwen menm, m ap di w byen. M pa tip de moun ki antre anndan Leta pou m wè tèt pa m. Non, non. Dabò, mwen menm m toujou defini tèt mwen kòm yon sèvitè de Leta, an lye e plas don fonksyonè. Fonksyonè a, wi. Sou papye m son fonksyonè, men dan laplikasyon, m son sèvitè de Leta ke m te ye lè m te minis de lenteryè. Ou te wè m dan lari. Se pa pou granmesi ke moun wè moun ap pale de mwen menm, ap pale de Rony Fils Bernadel, yo ta renmen rive la an tèt Leta. Se paske yo estime ke lè m te la, moun te kapab deplase anndan peyi a. Lè m te la, te gen bal k ap fèt anndan peyi a, nèg al danse tout kote, fèt chanpèt fèt. Paske m te pèmèt ke m te asire yon sètèn sérénite anndan peyi a. Men, vin pa gen sa. Vin pa genyen. E pa genyen nan depi kilè? Se pa gouvènman sa ki fè pa genyen sèlman. Pa genyen depi le premye jen 2021. M kite pouvwa a le 12 avril 2021, depi le premye jen 2021, kòmanse pa genyen. Premye kote ke bare se Bisantnè, ou raple w, ki pèmèt ke moun pa ka al nan sid ankò, e depi lò, men peyi a. Sa vle di ke toujou gen moun k ap pale de pwojè pou sòti peyi a. Men mwen di ke nou te di sa klè, atravè komite inisyativ de tranzisyon ke mwen m te fè pati ladan l, ke yo te chwazi m pou m te vin premye minis lan, nou te klè ladisu. Nou di ke lè 40 premye jou, n ap oblije mete yon apèzman pou pèmèt ke moun deplase anndan peyi a. E n te klè sou sa n te di l. E n te di ke nan 420 jou, se pou n fè eleksyon anndan peyi a, pou gen le renouvèlman du personnel politique, pou pèmèt ke peyi a repran son allure d'antan. Men malerezman, sou chak moun ki vin la, olye ke yo panse a sa, m plis kwè yo panse avèk afè pa yo, enterè pa yo. Donk pou n sòti peyi a nan sa ke l ye la a, se mete enterè w de kote, epi wè enterè popilasyon an dabò. Paske popilasyon an ap tann yon bagay konsa, li bezwen yon moun ki pou akonpaye l. E pa yon moun k ap fè show off. E pa yon moun k ap vin di m ka fè x, y, z. Paske mwen menm, pase m pale pou mwen deja. Se nan sans sa a. Se ke premye minis ki la a, m ta swete ke li swiv ke modèl ke m te fè a, si l vle reyisi. M pa mande se mwen. Si l kapab fè l, m ap byen kontan pou li. Li gen minis de lenteryè li pou akonpaye l, li gen minis jistis pou akonpaye l, li gen chèf de lapolis pou akonpaye l, epi gen leta tou pou kontwole tou atravè ladministrasyon piblik la. Paske twòp deriv ap fèt la. M tande anpil dezòd ap fèt. Dezòd sa pa ka kontinye. Malere, malerèz bezwen viv anndan peyi a. Tout kòm le sektè prive dè zafè bezwen ouvri afè yo anndan peyi a. Tout moun bezwen peyi a sòti nan letarji ke li ye la. Se nan sans sa ki fè lè yo pale de Odin Fils Bernadel, li ta renmen vin la, se pou sa. Se pa kòb m bay. E a m toujou di yon moun. E pa kòb Odin Fils Bernadel pran nan men ni X, ni Y, ni Z. Pèsonn nèg pa ka vin di Odin Fils Bernadel parèt lakay ou, li mande w kòb pou ede l nan batay sa. Batay sa se batay pèp la l te ye, e se pèp la ki te depanse kòb yo, ki envesti kòb yo, ki di ke se Odin Fils Bernadel yo te vle pou vin dirije bagay sa. Paske yo te kwè nan Odin Fils Bernadel la, paske Odin Fils Bernadel n'est pas un menteur. M pa ka gen 3 mango nan men m pou m di yon moun k ap ba w yon panye mango. 3 mango m gen nan men m nan, si m kenbe youn pou mwen, 2 a fò m ba ou l. E fò m pwouve w se 3 mango m gen. Se konsa. Sa k fè grandè yon moun nan vi w, se sispann ba moun manti. Sa k manke, se volonte ou kapasite ki manke bò kote gouvèneman pou delivre machandiz la? M p ap di ke, m ap mande si èske lè 2 pa la. Ou kapab parèt nan yon sitiyasyon, ou vin konprann ou ka fè l, epi lè w rive, ou kase dan w. Poukisa? Paske lè w parèt sou li, ou konprann ke vrèman ou te ka fè l. Paske di deyò w ap gade l. Men, genyen eksperyans tou. Paske fò te gon pase. Fò te gon pase deja. Ki pèmèt ke ou kapab di, bon la, men tèl jan m ap deplase, men rezilta ke m bezwen. Mwen, sa ke premye minis lan, se yon moun ke mwen, m konnen. M konnen li. Men, m kapab di, èske l mal antoure, m pa konnen. Men, li pa sèl moun ki responsab. Li gon gouvènman k ap travay ansanm avè li, se pou l kesyone chak jou, pou l mande mesye yo. M pa konn si te gon fèy de wout ki te bay tou, pou l mande nèg yo chak jou, où en est-on à tel ou tel projet? Èske nou la? Se sa nou menm nou bezwen anndan peyi a. Minis, 7 fevriye, e li prèske rive, CPT ap goumen pou yo rete, PM nan ap goumen pou yo rete, kisa w panse? Non, mwen m klè ladisu, 7 fevriye 2026, sa inevitableman, se pou tout moun ale. Paske CPT a pral gen tout nonb de mwa pou l te fè, li fè li, m ap byen kontan pou yo. Le premye minis ki te chwazi pa CPT a, si l pa delivre la marchandise, ou pa ka mande l tou pou l kontinye. Sa vle di kisa? Paske lè gen echèk nan yon gouvèneman, lechèk è pataje. Se pa yon ti gwoup de moun ki fè echèk, epi lòt gwoup de moun nan rete li menm pa t ladan l. Non, non, non. Lè gon echèk ki fèt, se pou tout moun li ye. Pa gon echèk nan ka di w pou le CPT, epi gon echèk, pa gen echèk pou premye minis. Non, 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 lwen de la. Se sa k fè lè w lan yon bagay, youn nan bagay pou konnen, fò w aprann kapab di non m p ap rete. Lè w wè bagay la soti pou pase mal. Epi w di non m p ap rete. E sa k pral fè grandè w tou. Grandè w dam yon moun, se lè w aksepte yon echèk epi w rale kò w ladan l. Ok. E si ou ta gen yon mesaj ke w ta vle voye pou gouvèneman ansanm avèk popilasyon an, se kisa l t ap ye? Bon, gouvèneman an, ki sa m ta ka di pou li? Dènye ti tan k ret la a, pwouve pèp la ke omwen gon bagay nou ka fè. Omwen lè n sòti la a, ya di ke, menm si n fè 22, 23, 24 mwa konbyen tan n fè a, ya di ke 2 dènye mwa ki te rete yo, gouvèneman n gon bagay li te fè. Men sa y ap di sa. Listwa ap di, ap retni sa pou ou. Men dan le ka kontrè, listwa p ap retni anyen pou ou, e popilasyon an pral di w kareman ou te la ou pa t fè anyen, inevitableman sa ale pou ale.